ki rive an Repiblik Dominikèn kote genyen yon ti bebe 2 lane konsa ki toufe, e se manman l menm ki toufe l pandan l te sou kabann t ap fè lanmou, fè bagay a mennaj li. Donk yo toufe ti bebe a pa erè, se sa? Bon, se yon erè trè grav, yon erè trè grav. E gen Patricia Santana de 19 an, ebyen nan kominote ki rele Piedra Blanca de Bonao, e pandan ke mari al travay, ebyen gen yon mennaj ki rantre nan kay la, ebyen. Yon pa chat. Bon, m p ap di l konsa, yon mennaj, ebyen pandan ke yo menm. Non, non ti pa chat. Ti bebe a pran nan pa chat. Pandan ke yo menm yo sou kabann nan, ebyen bon, m pa konn sa k t ap pase, ebyen lè yo fini, yo vin tire. Nan fè voras. Yo tiye ti bebe? Yo vin tiye bebe a mouri. Kiyès daprè w menm ki tiye l, nèg la oubyen fanm nan? Non, men m pa konnen, m pa t la, se, m pa t la. Yo de a nan fè boul. Yo plòtòp li. Yo krabinen li. Ki laj ti bebe a? Li te gen 2 zan. Ebyen, timoun nan, lè manman an wè timoun nan mouri, li te eseye fè ti mouvman. Lè l tounen a la nòmal. Lè l vin moun. Bon. Donk papa ti bebe a t ap viv nan kay la. Wi, li t ap viv nan kay la. Ebyen, lè manman timoun nan kouri, apre ke lè timoun nan mouri, sa l fè li menm, li pran timoun nan, li voye jete nan kilomèt 13 Maymon. Ebyen, menm manman kouri al nan lapolis, li di lapolis, vòlè vin pran ti bebe a, y al avè l. Pou ti mari a vini, pou yo pa. Genyen DICRIM, ebyen, yo fè yon egzamen de vizaj. Wi. Pandan fi a pale, yo sispèk ke fi a ba l manti, yo mete fi a an entèwogasyon, ebyen, li menm li avwe di wi, pitit la, se pandan m t ap fè lanmou avèk yon mennaj mwen. Tande koze. Ebyen, pitit la mouri, yo jete l. Kounye a, malerezman, lè y al chèche ti bebe a, ebyen, chyen gentan manje l, se ti zo yo jwenn. Ebyen, pandan se tan la, fi a menm, li nan prizon. Wi. Kot mennaj la? Non, mennaj la menm, li pran lafwit. Li pran lafwit e papa, yo oblije al nan doktè papa, jiska mentnan papa nan men doktè, paske papa fè de sezisman. Mari a fè de sezisman. Sezisman doub. N ap fini afè. Non sèlman madanm nan twonpe l, madanm nan tiye timoun nan. Nan twonpri. E n ap fini avèk. Sa pase nan Bawona. Kote l pase? M te konnen w t ap enterese avèk pwen sa. An nou fini avèk sijè de sosyete sa, nou wè ki pa epanye Repiblik Dominikèn. Bon, se zile a, se prèske menm pratik yo nan anpil domèn. Se fenomèn preche nan estasyon metwo yo, otorite yo entèdi sèvis relijye nan espas sa yo. Poukisa? Wi, paske gen anpil ensidan ki pase dènyèman. Pa bliye gen yon dominiken, sa fè 2 zan, ebyen, ki te lanse yon bonm anndan metwo a pandan ke metwo a t ap an plèn fonksyon. Pa bliye metwo a se anba tè ke l ye, ebyen, lè moun yo, yon bonm nan nivo sa te gen anpil moun ki blese, e nou wè kretyen yo, yo lage anpil Sendomeng, y ap preche, ebyen, leta di non, gen kote pou preche, gen kote pou pa ka preche, yo entèdi yo, paske gen defwa pou wè pastè yo gen de megafòn, y ap preche, Jezi ap vini, men sa pa anpeche tou yon pastè, sa fè 8 jou nan La Romana ki tiye madanm ni, ebyen li menm tiye tèt li, ebyen swit a sa yo, leta pran mezi, yo di non, an nou prezève kote moun yo ap mache yo, nou kapab preche, men gen milye egzakteman sa, men yo pa asepte nan metwo a e non pli tou nan lari. Vwala, se te ti koze nan panyòl avèk Alexander Galvez pou tout dènye nouvèl an Repiblik Dominikèn. Guerrier, bon, se isi vrèman, nou pa konnen sa k ap pase lakay vwazen, nou plis konn sa k ap pase nan lòt peyi ke nou konnen sa k ap pase akote nou la. Lè w an Repiblik Dominikèn, ou dòmi, ou leve le maten, tout jounal ki parèt yo, ou wè Ayiti, byen antandi, yo dekri Ayiti selon yo menm, yo bay enfòmasyon sou Ayiti, e pi move imaj yo, se yo yo pwojte de Ayiti, men nou menm nou deside gade yo menm kisa y ap fè tou lakay yo. Mèsi bokou, Alexander Galvez, pwochen randevou avèk ou se? Jedi maten, si Bondye prete nou lavi. Dakò. Mèsi bokou. Mèsi anpil Galvez. Epi gen menm sous ki te pran pale ak mwen sou kesyon ti kat polisye yo. Li di ti kat polisye yo ap alimante semèn sa. Semèn sa? Wi, semèn sa. Dakò. Ok. Se sa li fè konnen. Polisye yo, polisyè yo, tande byen, kiyès ki nan ki on bon sous? On sous administrasyon li. On sous nou ka. Wi, nou ka fè konfyans. Sous sa lage nan kouri nan lari a, non? M pa konnen non. M ap kenbe mesaj la. Se moun ki abitye bò bon. Wi, non, se moun pa m. Èske se yon sous 100 pousan koton? 100 pousan koton, non? E moun pa nou? Se moun ki konn abitye ban m enfòmasyon sou lè chèk polisye yo an reta, se li konn di men kilè y ap pare. Wè, donk se li ki ban m enfòmasyon sa. Glise non l ban mwen non, si toutfwa. Non, m ap voye, m ap ba ou l. Si sa pa respekte, m ap ba ou l. Ki mirak Bob, se pa moun si se yon sous 100 pousan koton? Non. Li pa 100 pousan koton. Epi yo fatige nan lari a, bagay sa. Yo fatige m tou mwen. Wi. Lè m sou gwo vitès. vitès, m oblije ralanti. E pou ralanti, se sa y ap pale avè w. E m konprann yo. M konprann yo. Epi n ap mande a Roudy Normil, depi Lwizyàn, pou rantre an kontak ak enspektè a, piske jiskaprezan, l ap tann lajan machin nan. Lajan machin nan? Wi, poko janm jwenn li, non. Enspektè ou jwenn te bay mesaj pou li. Sitwayen te voye 2000 dola ameriken ba li pou voye machin pou li a. Li poko voye l? Non, li poko. Misye pa vle, non. Malgre tout fanmi misye di pou l remèt kòb la, misye pa vle. Misye pa vle? Non. A men fanmi an pa sansib pou nou yo. Ke fanmi yo kotize, remèt kòb la pou li. Remèt kòb la. Lè w fin glise m nan fanmi an, kòrèk. Paske m pa vle konfonn prenon ak non. M ka mande kèk 4 grenn moun nan fanmi an leve chay sa. E si misye te mouri? Si misye te mouri, fanmi an t ap kite chen manje l? Wi. Fè sa. Oh, ah, mezanmi. E non, nou kap. E demen w ap fin ban mwen. Wi, m ap ba w, kòrèk. N a rele enspektè pandan jounen an, si anyen pa mache. Wi. Anyen pa fanmi sa, monchè. Ok. Fò leve tèt nou. Nou gen 2 moun. Talè, ban m pran 2 moun sou telefòn yo avan nou pran sitwayen an avèk EDH ki ansanm avèk nou, se Jose Davilmar, e aprè n a pral pale avèk IHSI ki yo menm gon grèv yo tanmen jodi an. Jose, bonjou. Bonjour, bonjour Guerrier, bonjour à toute l'équipe du Boulevard. C'est vraiment un plaisir maten an. E EDH. Pa gen frè chèf, m tande l ap pale de asasina. Bon, li di l viktim de enjistis. M kwè, m pa kwè se mwen menm ki fè l enjistis ak bay. Pa kèl vwa pou l ap pale de asasina de mwen menm? Dakò. Dakò. Men mèsi anpil, Marie Péline. Cosmeus Pierre, n ap raple. Cosmeus, Cosmeus Pierre, se Marie Péline Cosmeus Pierre, directrice départementale adjointe d'éducation de l'Artibonite. Et que les délégués du ministère sont au courant, le directeur départemental est au courant. Tout le monde est au courant de ce dossier. Paske depi mwen menm pa ka kenbe l pou mwen. Les rapports doivent être acheminés à la direction départementale. Ki li menm k ap fè swivi. Dakò. Men mèsi anpil. Mèsi bokou. Mwen pou remèsye ou te pèmèt mwen fè yon pwen sou sa. E m pa kwè m gen pou m rele nan radyo ankò. Paske gen yon, gen se administrasyon n ap fè. Mèsi bokou. Dakò. Mèsi anpil, direktris. Gade nan mwen yon vye branch. Gran frè depite a? E gran frè, wi, gran frè. Gran frè? E 70 an? 74. 74 an? E, si mwen l ap kouri pou l gentan pran kout otorite nan komin nan. E wi, frè a genlè pral senatè. Yo gen bri k ap kouri. Frè a genlè ap janbe branch. E, men, otorite yo genlè ap brase bil madanm nan serye. Yo boulvèse l. Li pèdi vwa. E si bagay sa kontinye, madanm sa ap bèbè. Non, men vwa li. Se ka vwa li. De soukous, de sakad konsa. De pale nan radyo konsa, madanm pa gen vwa menm non. Podyab. Li pa t konnen. Donk a 74 an, yon moun ki deside al patisipe nan egzamen bakaloreya, moun sa a nou te dwe pwojte li pou kouraj li, men malerezman sa k rive a, ensidan sa a, ensidan sa a vin touye kouraj misye genyen. Gen granmoun nan kote li al tann lanmò l mèt la. Misye genyen. E pa egzanp sa w al bay nan bakaloreya monchè. Nou ta felisite l vre men jan granmoun nan ap fè la mèt la, li pa bon, imaj la pa bon menm. On vye imaj. E lè misye te vin la, li pa t gen kouraj pou l di l t ap kopye tou. Enben, premye son klòch. Mwen misye pati a, mwen misye kenbe bagay la nan kad politik. Mon frè. Ou wè, a yon sèten moman, m t ap eseye kanpe entèvyou a Guerrier paske. Dèfwa, jij yo al antre nan sibkonsyan yo aprè. Premye temwayaj ou tande a, depi w fin tande l, ou ka tou met manda darè a, darè menm kont moun yo vin denonse a. Epi se lè w fin tande lòt moun nan, oubyen lè w tande de moun yo ansanm, gon disparite, gon montay de diferans ant sa moun nan te di avan de moun nan, ak sa li vin di anfas moun nan. Donk se konsa. Sa di premye moun ki vini an, li tou detwi, li pa kite wout pou lòt lan vini. E sa fè ke gen anpil jij ki pran nan drenaj sa, ki pran nan pèlen sa, k al fè opinyon yo an fonksyon de sa yo tande premye moun ki pot plent lan di. Èske w konprann sa mwen di w lan? Sa se sa pawòl kontre, se pawòl misye kont pawòl madanm nan, se lè w fin tande w ap konprann. 74 an, sa granmoun nan al fè. Donk, epi, bon. Granmoun dezòd. Granmoun dezòdone. Granmoun ki gen vis. Nou pral pale de dram sa ki rive wikenn nan nan Sent Mari. Sent Mari se nan zòn Kanapevè kote gen yon gwo dife ki ravaje anviwon yon dizèn kay nan zòn sa. Moun yo pa sove anyen. Nou te wè foto moun ki t ap kouri ak ti bebe nan men yo. Nou gen avèk nou an estidyo Azèk ak Kazèk zòn sa, Jacquelin Marseille e Christophe Présumé. Mesye, bonjou. E bonjou Pierre Enel, bonjou Bob, bonjou Guerrier e Alexander Galvez ki la tou n salye w e tout mesye yo ki ap fè zòn nan. Wi, se zanmi pa m. N abitye pale. Pale de ensandi sa ki rive sou Sent Mari. Se yon dife ki eklate e pandan ke se yon bonbòn gaz ki eklate ki fè dife sa bay. Men nou gen 18 kay ki boule e moun sa yo pa sove anyen. Se de kay ki te fèt an bwa, di sans ke kontak yo ap fèt pou otorite yo vini, lameri, ponpye lameri Kafou, n ap remèsye lameri Kafou, lameri Dèlma, lameri Pòtoprens, e lapolis tou. Pa di meri Kafou rive avan, wi, meri Kafou. Non, meri Pòtoprens rive anvan. Yo rive anvan. Epi Kafou te la, nou remèsye tout moun sa yo, manm kominote a. E n ap mande ke otorite yo, ki pi wo plase yo, alò depi samdi a moun yo, n ap remèsye mè yo ki kenbe moun yo pou nou, yon bon pati nan fanmi moun yo pou nou. Depi sa, anyen poko fèt. E poutèt sa, jodi maten an nou la pou n mande otorite yo. Nou gen majistra a k ap fè kèk demach pou nou, men ki poko ateri, depi pwoteksyon sivil pote kout men pou nou. Kiyès ladan yo? E majistra Youri ki la. Epi nou bezwen kounye a pou senatè yo, depite yo, paske bagay la grav kounye a la. Konbyen moun ki viktim? Nou gen 18 fanmi ki viktim. 18 fanmi? Sa di konbyen kay ki boule? Gen 18 kay ki boule. 18 fanmi viktim e sa vin fè ke nou gen 4 moun ki lopital tou. Gon adilt avèk 3 timoun ki lopital. Chak kay son fanmi? Wi, chak kay son fanmi. Youri vid tankou yon boutèy wi. Bon. Sa l ap ka fè pou nou? Youri vid, nou konnen l vid, men ou konnen depite, nou gen 3 senatè nan lwès la la. Tout fatra ret nan men. Fò yo kapab pote, wè sa yo ka pote vini. Nou gen depite a. Fò yo menm tou, fò yo kapab pote vini. Di sòt ke leta santral pou yo ka. Ki depite ou gen? Nou gen Locha, René Locha avè nou. Locha. Boksè a? Wè, boksè a. Alò fò l. Nan misye ka ban nou bourad. Fò l eseye wè ki bourad li ka pote pou moun yo paske. Èske eleksyon pral rive? Kenbe l kout wi. A, n ap kenbe l kout. Nou gen fout fò de pou tou. Nou mande Monseyè Beauvoir wè sa ke l ka fè pou moun yo paske moun yo nan lari. Alò, Majistra yo te pale avè l samdi, l te di jodi a l ap wè sa l ap fè pou nou. Nou te renouvle l sa. Gon kote yo loje moun yo, gon espas sinistre yo, moun ki afekte pa dife a, yo amenaje pou resevwa yo nan zòn nan, non? Ban m tcheke ti bourad la pou yo, non? E Monseyè Beauvoir, e tousuit aprè, moun sa ap fè yon kout tèt kote w, fè swivi a pou nou. E nèg ki toujou branche nou. Nou salye tout ekip la. Ok. Ok, mwen salye Bob, mwen salye Pierre Renel, e mwen salye Guerrier. E mwen menm mwen se Christophe Présumé. Kesyon m nan se èske genyen kote yo amenaje deja pou resevwa moun yo an atandan èd nou mande a, piske nou moun yo nan lari kay. Vwala, men ki e moun yo nou sanse yo sanse divize an 2. Genyen mè Sent Mari yo, Mari Rèn yo, ki loje kèk fanmi anndan novisya yo a, tou pre sit ki boule a. Answit, gen lòt moun tou, yo pase jounen nan sit la epi y al dòmi kay fanmi ki tou pwòch. Sa vle di moun yo pa vrèman gen yon kote fiks, se al dòmi kay fanmi, tounen sou sit la. Pa egzanp la, kou n moute la, n ap deja jwenn moun ki t al dòmi kay fanmi yo sou sit la. Men sa ki pi, m ta pral di, se paske nou menm, pèsonèlman nan zòn nan, si nou te genyen mwayen kòm otorite lokal, kòm yo di nou se otorite lokal, paske otorite lokal, nou t ap gentan fè anpil pase. Depi samdi, se vwazen, se solidarite sa nou salye kote. Kisa w ye nan otorite lokal la? E mwen se Azèk. Ah, ok. Donk, ki zòn? E Sent Mari, Kanapevè. Sent Mari? Kanapevè. Donk, e se solidarite sa nou salye, se moun k ap bay moun manje. Sa vle di moun ki pa t viktim k ap pote depi samdi a, tandike yo te di nou y ap pote manje omwen pou 2 jou pou moun yo kapab sibziste, pou yo te kapab rive lendi a. Men malerezman, jiskaprezan, moun yo pa gen anyen, sof ke dè patikilye nou rele, ki vini, ki eseye wè sa yo te ka fè, pandan yo genyen, nou salye Fondasyon Henri Douillon ki deja rive sou plas depi yè, li bay chak fanmi yo on ti bagay pou yo sibziste, paske moun yo pa sove menm bwòs a dan yo. Epi nou genyen sekretè deta. andikape a, ki te rive sou lè lye tou, li konstate. Men apre sa, nou prèske pa genyen ankenn moun, sinon pwoteksyon sivil ki bay, ki te vini, ki bay moun yo galon pou yo met dlo, on flach, epi. An tou, konbyen fanmi? Konbyen moun? 18 fanmi. 18 fanmi. Men nan 18 fanmi an, lè nou trase, nou konte moun yo grenn pa grenn. Grenn pa grenn. W ap genyen, m pa konn si w ka fè yon, w ap gen 77 moun an tou, don 47 adilt epi 30 timoun. Men nan 30 timoun nan, nou gen 2 timoun 2 zan ki boule gravman, si nou ta kapab vizyone tou, nou gen foto yo avèk nou. Yo lopital? Yo lopital, yo te jeneral, yo transfere yo kounye a yon kote ki yon sant espesyalize, San Fwontyè, ki se, ki nan Dwouya la. Ki kote dife a pran pa rapò a teren Sent Mari a? Donk se espas ke moun plis konnen, pou moun ki ap swiv nou la, ki kote egzakteman? Dife a, e teren an, li gen kay lè de bò teren an. Men se sou lèl dwat la dife a pran, paske Sent Mari pèsonèlman, se sou 9 kawo tè, men li divize an katye A, B, C, D, E, F, G. Donk se nan katye G a dife a pran. Men n espere ke mesaj la pase, nou menm otorite lokal yo, nou kontinye demach yo pou pèmèt ke viktim yo jwenn asistans ke yo merite. Merci beaucoup, monsieur. Alò, mèsi, Perenel. N ap remèsye Kazèk Sherley e Aya ki te ba nou kout men tou. E pandan nou la, n ap tou pwofite tou fè Ministè de Lenteryè konnen avèk avèk moun delegasyon ki pa touche a. Paske nan seksyon nou pa konn gen jan de bagay sa tout tan, lari a bloke, dife ap pete. Fon jan avè yo paske nou p ap tolere sa. E nou menm nan biwo kazèk la tou, nou gon egzèsis depi 17, 18 ke yo te fè, ministè planifikasyon te fè n depoze yon pwojè. Sa pa janm fèt, ou wè dènyèman la de kazèk yo nan lari ap fè manifestasyon, sa ki pa t janm rive. Nou leta santral la, eseye fè sa yo gen pou yo fè, nou menm kazèk yo pou n gen sa pou n fè. Antretan, mèsi a tout moun ki te sipòte nou pou dram sa, e n ap mande konkou pou n avanse, e n ap remèsye radyo a tou ki ban nou opòtinite sa pou n fè mesaj la pase. Dakò. Mwen di tout moun mèsi, Mèsi anpil, epi mesye. A la pwochèn. Dakò. Terminal. Li fè 6 è ak 47 minit sou boulva. N ap pran direksyon fwontyè a pou n ale an Repiblik Dominikèn pou ti koze nan panyòl, e se ak Alexander Galvez nou pral pase an revi laprès dominikèn maten an. Bonjou Galvez. Bonjou Pierre-Renel, bonjou Bossé, bonjou Guerrier, bonjou tout moun k ap tande nou maten an la. Galvez, avan n ale an Repiblik Dominikèn, n ap fè on kanpe nan konsila dominiken an nan Petyonvil, kote nou aprann genyen anpil difikilte nan kesyon livrezon viza. Yo pale n menm de on sèvis prèske nil. Egzakteman, sa gen. Moun yo, lontan viza se te yon 2 jou, 1 jou, men kounye a se 2 mwa, 3 mwa, aprè ke moun yo fin bay lajan, se pou tann 2 mwa, 3 mwa. E nou menm, plizyè fwa nou pa gen otorite la, e nou ta voye mesaj ba Leta ayisyen, pratikman ministè afè etranjè, e se pa tout Ayisyen ki pral Sendomeng san viza. Gen Ayisyen ki prefere pa ale ditou. Ok, kounye a, e si w ale kounye a, konsi w ap jwenn moun yo chita deyò y ap tann. Epi tou, konsila prèske pa vini nan konsila. Misye pa vini, prèske pa, li pa vini. E nou mande Leta ayisyen fè yon ti kout pye omwen, e rive nan konsila e pale a otorite yo. Si posib, ekri Miguel Vargas Maldonado, ki se minis afè etranjè dominiken, ekri li. Paske menm lè ke yo di peyi a gen ti pwoblèm, men pa tout Ayisyen ki vle al Sendomeng san papye. Se difikilte sa menm ki eksplike liy moun nou wè devan konsila Petyonvil la chak jou. Egzakteman, e tou gen yon trafik, gen yon trafik, paske lè ti viza yo bay la, lè l resi vini, epi menm moun anndan konsila yo menm yo pran l, y ap fè mache nwa avè li. E w ap wè sitou gen moun k al Okap, gen moun k al Wanament, gen moun k al Mibalè k achte viza, sa pa ta dwe fèt. E nou mande Leta ayisyen fè yon ti kout pye, pale avèk otorite dominiken yo, paske sa dwe rezoud, paske li pa posib yon moun vin a 5 è di maten ap tann yon konsila k ap ouvè a 9 è di maten pou l tann yon viza, e se aprè 2, 3 mwa pou yo ba li l. Donk nan politik la, nou konnen desizyon Danilo Medina, aktyèl prezidan, pou l pa reprezante pati an, PLD, nan pwochèn eleksyon yo. Kisa pati a deside finalman? Kijan klas politik dominiken an li akeyi anons sa a? Premyèman, lè prezidan Danilo Medina di, bon, li menm li pa pral ankò kòm kandida a la prezidans nan yon twazyèm manda, ebyen sa se tankou yon respirasyon. Oh, se tankou yon vav, yon vav, yo respire. Men, kounye a, kòman bagay la vin divize, e moun yo pa vle ni Lionel, ni Danilo. ebyen, kounye a, moun yo ap gade, e pa egzanp, si w ap pran prezidan Sena dominiken an, Reinaldo Pared Pérez, ki gen 12 senatè, ebyen, ki anndan PLD a tou ki apiye Pared Pérez. Sa vle di, yo ap tann pou yo wè ki moun Danilo Medina pral dezinye, paske pa bliye, Danilo Medina se yon prezidan pratikman ki fè istwa de tout prezidan ki pase a. Lè Danilo Medina rive depase Antonio Guzman ki se nonmen prezidan yo, ebyen, y ap tann pou yo wè Danilo Medina ki kandida li pral dezinye pou reprezante l. Men, se sa k fè, tèlman gon presyon nan pati PLD a la, jodi a la, ebyen, pou 13, pou 10 out la la, ap pral gen yon eleksyon pou yo kapab chwazi 7000 kandida, sof ke yo p ap chwazi kandida a la prezidans, men y ap pran kandida kòm senatè, depite, azèk, kazèk, majistra, ebyen, 10 out la la, yo pral fè eleksyon pou yo chwazi kiyès nou kapab reprezante, e nou genyen jiska 13 out, e 13 oktòb la k ap vin la, se lè sa yo pral fè yon eleksyon primè pou yo chwazi kiyès kandida nan PLD k ap fè fas avèk Abinader. Alòske, si yo ta fè jodi a la, primè nan pati PLD a, ebyen, Leonel Fernandez gen tout chans pou li ranpòte la mayòl. Men, si eleksyon ta fèt jodi a la an Dominikani, ebyen, moun ki ta byen bèl prezidan, li rele Luis Abinader nan pati PRM, ki se Pati Revolisyonè Minotè ki kreye pa Hipólito Mejia. Donk, alèt tou sou palman dominiken an, lame toujou deplwaye nan ansent palman an. Poukisa dispozisyon sa a, Galvez? Wi, byen avan, se ke avan ke Danilo Medina te pwojte, moun yo te panse Danilo Medina ta pral, palman ta pral refòme konstitisyon an pou Danilo Medina kapab fè yon twazyèm manda. Men vi ke Danilo Medina di li pa prale, ebyen, gen soupson tou ki ta vle kwè, se ke kiyès moun Danilo Medina pral dezinye kòm kandida prezidans? Èske se minis travo piblik la ki se Gonzalo Castillo ou èske tou se Reinaldo Pared Pérez? Pas avan ke chwa sa yo poko fèt, ebyen, lapolis dominikèn pa mwayen de sekirite li menm, lame dominikèn tou, pa o mwayen de dwòn ke yo genyen pou yo koustodye palman, yo pè pou pa genyen de moun ki rantre ka fè dezòd nan palman pandan ke senatè yo anndan y ap travay, ebyen, pas avan 13, 10 out la k ap vin la, ebyen, polisye yo ap toujou nan palman, e lè fin gen primè la, lè sa y ap pran. Men avan 10 out la, y ap toujou nan palman pou yo kapab prezève sekirite senatè yo e depite yo. An nou kite politik la, Bob, se dram sa.